menm, kilè w pral pran prezidan menm? Lòt semèn. Lòt semèn nan. Ah, mande bagay sa. Mande bagay serye pitit. Pa di m. Ou te di m ou gen ti mennaj. Ann veye. A pitit ou konnen. Bagay sa pa nan may mwen ankò paske konnen se sou lekòl. Ah, sou lekòl, rizèz. M pap di moun sa non. Ale, ou konnen m la pou ou. Di pa la sista. Ah, ou konnen sista. Menm si. Pwomèt. Ah, ou konnen sista m pap ba w manti non. M pa nan ti gason non. Bon ti gason sista. Ah, m te konn sa, rizèz, ou pa t ap di m. M ap di w kanmenm ou konnen se. Pa ti moun gentan fè ti bagay m konnen m nan wè la non. Ah, non pitit, ti bagay non. Ah, bon. Oh, papi! Kòman pase jounen an? Byen, e pou toi, papi? Byen, gras a Dye. E manman nou? Li anndan, wi, li fè ti kouche. Chéri? Sista, kòm papi m vini, m mèt di l gon ti mennaj? Non sista, silvouplè, non, non pa di sa. Ou konnen kisa m fè? M pa di sa. Non. E kòm lekòl li ye wi sista. Papi! Pa! Oh, li twò piti. Sa nou genyen nou rele m wi? Ah, anyen non papi, kòman te pase jounen w menm? Trè byen wi. Ou te manje papi? Bon, m te pran ti bagay nan lari a wi. Ah, ok, dakò. N ap bay blag? Wi, n ap bay blag papi. Ou gen chans. Papi wè doktè fèt, m pa desann. M se m ye m konnen, m pa desann. Dakò, ou mèt poze. Oh, cheri, kòman w ye? Kòman w pase jounen an? Wi cheri, move jounen m pase jodi an. Sa k pase menm? Machin nan ban m pwoblèm. Sa l gen? Yon kesyon de kabiratè, machin nan bay dlo. Wi, m pa ka fin esplike w sa k ap pase konsa. Bon, ou pa mennen m kay bòs? Ah, m te nan yon mekanisyen, wi. Ah, ok. Ebyen, soti m pral soti la. Kote w pral la? M pral fè yon ti makèt. Manmi! Hey! M fèk vini, w ap soti toujou? Ebyen, pa gen anyen, fò m soti al nan makèt. Manmi, m pral avè w. Silvouplè. Nou, m ap nan kay la pou kont mwen? Ah, papi, please! M ap tou ale a jan m ye a. Sista. Mwen, cheri, ou pral avè yo? Atann, papi. M pa ka di anyen non. Atann, fè ti chita. Chita, men kisa? Chita, papi, please. Ok. Degaje nou, m ap tann nou medam. Ban m fè ti chita. Tout tan yo avèk yon telefòn nan men yo, yo pa janm bouke. Woy. Fè rapid, fè rapid, fè rapid. Wi, manmi. Atann. Rapid, fè rapid. Kòman, papi? Ou rafrechi kò w. Mwen, pou ka soti. Oh, papi, please, pran non. Ok. Manmi, ou pran tout afè w nèt? M fini wi, e nou menm m ap tann, fè rapid, fè rapid. Ok, atann mwen. Epi ranmase telefòn sa yo pou mwen, mwen m pa ka wè yo sou mèb la non. A valiz sa ou soti manmi? Wi. Ban m menm mete lòt rad non, jan m ye a konsa. Papi, m ap pote yon sirèt pou ou tande. Wi, wi, m konnen w wi. M konnen w, ou entèlijan anpil. Papi, yon sirèt ka fè. Please. Mèt ale konsa wi, paske m bon. Ou bon ba manmi, ou bon. Kòmanse konnen m kòmanse antre nan laj. Papi! Wi, ma chérie. M bezwen yon ti kòb pou m achte yon bagay. Kòb cheri? Ou te machin mwen an pàn. Ah papi please, please papi, please. M ap ba w wi men non. Ah papi, m pa vle jis m te pran deja. Fè rapid, fè rapid, fè rapid. Ou toujou, men nan, m pa vle ou toujou venk mwen. Pa gen kòb non. Mwen pa janm gen kòb papi. Ok. Men non. E kot pa manmi m nan? Men cheri, si manman w te bezwen ta mande m. Oh, ou pa konnen pou mande w. Men cheri, m panse w gen kòb. E mwen papi, w pap ban mwen tou? Se kòb lekòl la m te ba ou a. Li la wi papi, men sèl. Li la? Wi. Li la cheri? Wi. Ah ok. E, Soti, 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 soti. Ti rete non? Ok, a plus tard papi. Ok, bye bye. Cheri, yon ti bagay. Ta bon mal ou? Ok, bye bye. Bye bye. Chwazi mond mwen nan mitan sa yo bati ban mwen. M kwè nan rèv kenpòt sisid yo mouri san grandi. Tèlman gen melodi ki depase briganday, m pa twò jwenn modèl, m eseye youn mwen menm. M fè chimen mwen, pa gen anyen ki trase isit. M detounen de sa yo te ban mwen kòm prensip. Tèlman gen melodi ki depase malveyans, m senpman kenbe lanmou ki donnen nan je ou, manman mwen. Mi yo gen zòrèy, m se vwa koridò yo. Se pa san k ap koule nan venn mwen, men se dlo rigòl yo. Pou w byen konprann istwa, m konseye w tounen nan koumansman l. Chansrèl, 1991, on 14 septanm, Estè akouche m, benediksyon de nouvo marye. E si yo te pati san anyen, se sou lavni m yo te parye. Kastwo akeyi m ak bra louvri, sèvi m bèso. Lavi pa janm al kite n, si pa gen plas n ap pran sèso. Byen bonè, m konprann nou tout pa pati ak menm chans lan. Te sèlman gen manman m ant mwen menm ak delekans lan. Evite m lari a, mete m sou chimen lekòl. Rèv li, nan 15 an, wè m sou biwo, kostim ekòl. Pou sa gen sakrifis ki fèt, gen demon k konbat, estrateji mete m nan gwo lekòl, demen m ap gen gwo kontak. Kay frè, men byen vit m wè m pa antre nan moul yo a. San respè pou prensip, m t ap mache kwochi kote moun yo dwat. Fòkè fisye, pou yo m kreten, elèv modèl yo a, ti jeni nan mat, respekte tout règ kretyen. M pèdi nan de mond, pou geto a m rich, men pou yo tan pou m te vin lekòl ak bèg, pito m te vin ak krich. Nan fenèt la m t ap gad lavi m, fòk kout rigo, tout sa k te nan tèt mwen se foutbòl, make kèk gòl kou Figo. 2007, m te menm kwè m ta pral kore ak labaz, men rèv yo ret anprizone lè Castro tounen Alcatraz. M pran desepsyon nan vi a paske m te twò nayif. Rèv pou m ekonomis mouri jou m antre nan lekòl dwa Gonayiv. M rann kont depi nan depa m yo pyeje m. Avan w di m dejwe, konnen byen sistèm nan kanalize m pou m echwe. M mare kanson m, m retwouse manch mwen. Lavi a se pou moun k ap batay, mikwo a sèvi manch mwen. M se jenerasyon envensib, m fèt sou anbago. M wè sa k ta dwe sèvi m modèl, kouri pran bato. Sa reken manje nan dlo, sa k al ogmante brase wòs. M te gen 16 an lè m te kontre ak manifestasyon klowòks. Jenerasyon yo bay lasini, sa m viv, zewo tolerans. Bagdad, Rapoto, Lasiri. M ba tèt mwen yon rezon pou m egziste. Defann dwa m tankou 35 zile. Mizik se mwayen pa m pou m egziste. M ekri sa m viv, e sa m viv yo kriyèl. Yè swa ankò, gen yon frè m ki tonbe nan riyèl. Dlo je manman n koule k te reve wè n diplome. Men n se timoun fwonte, n al fè bab nan simityè n fini prizonye. M pran mikwo a pa pou fè w plezi men pou krache èn mwen nan figi yon sistèm ki kreye kondisyon pou gache rèv mwen.